M ap salye nou, m fè ti videyo sa pou m eksplike nou sou afè lè a. Gen anviwon 8 a 9 semèn depi Exangelia pa ouvè paj li a piblik la pou piblik la kapab pran lè. Kisa l fè? Li kreye yon platfòm kote ou menm ou ka antre nan lis datant epi yo menm y ap ba w repons. Nan lis datant la yon moun ou ka pase yon mwa, omwens ke yon mwa, oubyen plis ke yon mwa nan lis datant. Sa depan de yo menm kijan yo jere l. Si yon moun bezwen lè, ou pa bezwen ret tann ke Exangelia ouvè paj la piblik la pou l pran lè, sinon ou menm pou kont ou antre nan lis datant. Ou pa bezwen al peye moun pou yo pran lè pou ou, sinon ou ka fè l pou pwòp tèt pa w. Il en est de même pou PDI. PDI gen yon lis datant, si w antre nan lis datant la apre 2, 3 jou, li ta, l ap ba w repons, paske li menm li pi rapid. Exangelia pi difisil, men sèl sa m ka di nou, antre nan lis datant, ret tann yo, y ap voye repons ba nou pa Gmail nou oubyen nan menm platfòm Exangelia, w ap antre ladann, w ap wè yo voye lè a ba ou, a kilè pou ale, ki kote pou ale. Mwen remèsye nou, mwen mande pou nou pataje videyo a.